Fanmi, m swete w byenveni sou chanèl mwen an. Si w se yon moun ki fèk parèt, pa bliye abòne w toutswit. E si w se yon moun ki te deja la avè m, ki se yon sipòtè, mwen remèsye w anpil anpil lefètke ou toujou la pou w apiye mwen, ou toujou fè kòmantè ou. Donk, nou pral swiv yon videyo m fèk prepare. Donk, m swete ke w ap beni pa li menm. Men pa bliye toujou priye, toujou mande Sentespri pou l ba ou ouvèti. Se li menm ki kapab gide w, kèlkanswa sa ke w ap tande a, si w kapab retwouve w ladan l tou, se li menm k ap oryante. Ann kòmanse, pa bliye abòne w sou chanèl la si w poko fè l tou. Sonje byen, se Carl Dessources ki avè w. Bondye beni w. Gen bagay ki pa sanble lojik pou mwen. E m vrèman pa konn poukisa yo rive m aprè tout tan m envesti. Petèt se paske m diferan, men malgre sa, m ap fè efò pou m kontinye nan chimen an. Papa, m ap senpman mande w pou mete men w nan batay sa a. Tande, ou menm ki santi w mal, pafwa dekourajman fè m santi m konsa tou. Gen kèk fwa m santi m ta leve kanpe, epi se gade m wè m rete chita. Se pou sa m konprann ou, e sa ban m lapenn jan w santi w la. M vin di w yon bagay, jis koute m, pran pasyans. Lavi sa difisil, ou konn sa pi byen pase m deja. E w konnen ke m konnen kote sou wout pou bay vag. Dayè mwen tou m te anvi abandone lontan sa, bay vag ak tout objektif mwen yo. Pou m te sispann goumen kont tout sa k te vle defye m. Men m vin chonje ke chimen sa fèt pou moun brav tankou w ki kenbe tèt ak soufrans, menm lè w konn jan kwa a lou. M rekonèt kiyès ki rele m san m pa menm konnen l. Li renmen m. Li vin granmèt mwen e l ap beni m, menm si l pa janm di m kilè. Yon bagay m ret kwè se ke si l an silans, sa vle di l ap fè yon gwo bagay pou mwen. Pou gen lafwa fòk ou kwè, men se pa kwè nan sa w ka wè non. Ou jis gen konviksyon ke sa w mande ap rive vre. Poutèt sa sispann plenyen pou nenpòt ki tenten. Dayè, pa gen sipriz pou Bondye. L ap sèvi ak menm kou lavi a ba w pou l pase w nan yon moul jouk li fè w tounen yon moun pafè. Kounye a, di m si m pa gen rezon. M p ap bay tèt mwen manti. M konnen ke lavi sa difisil. Sitou ak tout bann fatra ki gen nan mond sa a, k ap plede bay kè plen senpman. Sa k pi rèd la, m s on moun yo tèlman jije pou echèk mwen, ou pa ta di yo pa gen yon tak peche yo menm. Pou jan yo gade m sou laparans, m manke fè erè al kwè ke yo se moun ki p ap janm ka echwe. Paske lajounen kou lannwit, y ap parye kilè m pral tonbe. Men granmèsi Bondye, menm lè m tonbe, m toujou leve ankò. Poutèt sa m konn ap mande poukisa Kris la renmen m konsa e l beni m san limit. Bon, kòman w ta vle kwè pou m pa ta gen mil rezon pou m adore l? Paske l ede m nan tout sitiyasyon sa yo e l menm ban m plis pase sa m mande l. Se pa djòlè non m vin fè, men m konnen l gen anpil plan pou mwen toujou. Poutèt sa nan li, m kontinye chèche tout sa m bezwen, avèk asirans ke a nenpòt ki lè, l ap reponn mwen kanmenm. Bon, antouka, m te jis vle ouvè kè m ba yon moun ki petèt nan menm sitiyasyon san sans sa yo. Ou konprann mwen? M konprann ou trè byen. E m konn jan sa terib lè yon moun santi l konsa, tankou yon prizonye, pandan ke Bondye te deja kase chenn ou an. Men ou menm ou mawonnen nan yon fil arenye ak yon pil bann kesyon san repons. Epi lavi w menm, olye l monte, se desann l ap desann. M konnen sa w ap viv la, paske m te nan menm pozisyon ak ou. Dayè m te gen anpil dout sou apèl ke Bondye fè m nan. Men olye m te lage cha a, m te prefere imilye tèt mwen epi ranmase tout fòs mwen pou m kite dlo nan je m koule tankou yon pafen nan pye l jouk m peye yon gwo pri ki se aprann gen disiplin. Depi lè sa, Yawe leve m nan yon nivo kote anyen pa ka kanpe m ankò. Men sa k pi bèl la, se ke sa l te fè pou mwen an, li pare pou l fè l pou ou tou. Kidonk, leve kanpe, vin la, ann al lapriyè, ann al adore l, ann al fè lwanj pou sila ki pa chich menm lè l deside fè nou favè. Bò kote pa nou, sèl sa n rete pou n fè, se obeyi l epi kwè nan li, paske l se yon Bondye ki pa janm pèdi batay. Finalman, pa janm bliye ke tout moun k ap sèvi Bondye tout bon, w ap gen pou w pase nan pwosesis sa kanmenm. E byenke gen anpil moun ki mouri nan dezè a, m ap ankouraje w pou w pa dekouraje, paske moun tankou w yo pral jwenn plis fòs e w ap jwenn yon nouvo fòs. Menm jan ak malfini k ap vole. Epi pi devan, se ou k pral rann temwanyaj pou w pale de Bondye sa a ki konn fè mèvèy. On lòt fwa, m remèsye w anpil si w rive nan fen an la, se ke ou te vrèman apresye videyo a, sa fè m vrèman plezi. Men m ap fè w sonje ankò yon fwa, si w poko like li, pa bliye fè l, pa bliye abòne w, fè sa kounya la, epi pataje videyo a. Kite kòmantè ou, Bondye beni w, a la pwochèn, sois béni.